jodi a mwen vini avèk yon prank pou nou. Cursis vin lakay lan, nou vin prepare yon pwojè. Li di mwen pa ka prank li di moun. M pral eseye, m pa konnen kòman prank lan pral ye, èske l ap mache. Li anndan, l ap pale nan telefòn. Mwen pral di l, m pral rele l pou m di l, li koze avèk mennaj mwen, li di mennaj mwen li renmen l, pou m wè reyaksyon l. Ann swiv ansanm avè m timoun. Bye. Kè! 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 Oh, ou nan telefòn sa toujou? Vin chita, m bezwen. M te di w sa, m ap rele manmi. Lè m fin pale avèk manmi epi m ap rele w. M bezwen w, di moun nan rele w talè. Non, yon zanmi m wi, sa w wè nou sòti deyò a. Enhen. Lakay nou ye. Enben ok, lè m rive lakay la pita m ap rele w tande mami. Vit, fè vit. Ok. Wi, ou fini manman? Oh, e pa gen kouran menm, li sou pa menm di m sa menm, tou mechan. Lè m rive lakay la menm kouran m pap jwenn menm non, kote w ap di sa la. Ann degaje pou nou fin fè bagay la pou m ale, m kòmanse ta. Non, gen yon bagay wi, avan m kòmanse fè, nou kòmanse avèk pwojè an, fò gen yon bagay ou dwe di m. Poukisa w fè l, si m ap kontinye ansanm avè w pou w kapab di m. Ou se zanmi m, pa vre? Nou zanmi depi lontan. Ou konnen m gen mennaj. Avan yè mennaj mwen voye yon foto ban mwen, li di m èske m rekonèt ou. M di l wi. M di l poukisa l di m sa. Li di m ou ekri l, ou di l ou pran nimewo l sou telefòn mwen san m pa konnen, ou pa vle l di m sa, paske ou renmen l. Chak fwa ou tande lè m ap pale ansanm avè l, ou tande kòman kominikasyon nou ye, ou ta renmen gen yon nèg nan men l, nan men w konsa. Oh! M pa konprann, fè m konprann, fè m konprann Kèsis. Kiyès li di w ki fè sa? Li di m se ou menm. Lè m pa kwè, m di l m pa kwè zanmi m nan p ap fè m sa. Li voye nimewo l lan ban mwen, èske se pa nimewo sa a? Mwen menm Menis? Wi. Poukisa se nan mennaj mwen ou oblije pran nimewo l? Paske ou te konn kòd telefòn mwen, ou pran nimewo mennaj mwen, ou ekri l, ou koze avè l, Kèsis. Verifye si se nimewo m nan. M pa kwè yon moun te ka bezwen met divizyon nan amitye nou. Se pa sa, se pa yon moun. Mennaj mwen di m. Sou non m non. Okontrè, ou di l ou konsa, piga l di m sa, paske n ap fè a de. M pa gen nimewo mennaj ou. Mwen menm Menis. Ya, kòman w fè w al ekri mennaj mwen? Ah cheri, bon m pa gen nimewo mennaj ou. M sezi, franchman, m pa t menm panse se yon moun konsa w te ye. Epi ou menm ou kwè sa? Chak jou m ap pale avè w, lè w vin lakay mwen, se nan telefòn mwen ou vini pou pran nimewo mennaj, pou pran nimewo nèg mwen. Bon, imajine w, bon pou dat nou zanmi ansanm avè w. Ou rizyèz anpil. Li voye foto ban mwen. Ou rizyèz anpil. Wè, si, si, non, ou kòmanse depase lè bòn wi. Wè si w ap di sa w ap fè m enève. E pa kesyon ou pa ka enève pou sou nèg mwen. Ou pa ka enève sou nèg mwen, Kèsis. Ou pa ka, ou pa ka enève sou nèg mwen, ou pa ka pran nèg mwen kounya w ap vin di m ou enève avè m. Kòman fè w al ekri l? Pa ban m manti. Mwen menm Melis non, m pa t ap fè sa. Si se konsa, m p ap kontinye ekri avè w. la, ou mèt pran telefòn nan verifye pou mwen. Sa m pral fè? Men Melis, m pa konn mennaj ou non. Franchman, yo di zanmi sa yo, y ap Poukisa w di sa, Melis? M pa konnen, m pa konnen paske oh ou renmen l, ou renmen fason n ap pale. Ou konnen w fè tèt mwen fè mal a pawòl sa. Ou rizyèz anpil. Sè m p ap ka kontinye ansanm avè w. M peze anpil wi sè. Aprè wi, aprè jodi an ou mèt al lakay ou. Ou mèt al lakay ou, men valiz ou. Ou mèt al lakay ou. Ou serye Menis? Oh oh! Blag m t ap fè avè w? Ok. Men valiz ou, ou mèt ale. Si se pou non mwen ou vini la pou pran, ou mèt ale, m pa ka kontinye ansanm avè w. Mèsi paske nou te konn travay ansanm. Ou mèt ale. E chans pa m. M pa janm gen chans zanmi non. Ou mèt ale. Menm si w wè m zanmi avèk yon moun, jan nou zanmi. Ou rizyèz twòp. Poukisa w pa di konsa Meniz ou te pran nimewo a? M pa ka fè l. M pa ka di yon bagay m pa fè Meniz. Ou fè l, ou fè l. Anben mennaj mwen ap bay manti. Kijan l fè konn nimewo w? Kijan l fè jwenn foto w? Li ka jwenn foto w men kijan l fè gen nimewo w? Èske w pa santi w wont kòmsi lè ke swa ke ou vin konnen se pa nimewo w oubyen se pa mwen ki fè l? Mwen pa wont paske se vre, li koze vre. E si m pè ke m pa fè l? Li voye foto yo ban mwen, li voye foto. E si m pè ke m pa fè l? Men si m pa renmen diskisyon, pale twòp nan tèt mwen. Karina M pa renmen moun pale anpil nan tèt mwen non. E sèl bagay m pa aksepte, m pa renmen moun pale anpil nan tèt mwen. Ou rizèz twòp. Karina, Lè w vin la se dè nonm mwen ou vini? Sa m fè nonm ou? Kisa m fè nonm ou? Franchman, franchman, pou valè nèg m genyen k ap koze ansanm avè m, men si m ta bezwen yon moun, ebyen mennaj ou m ta pran. Sa ka oubyen se nan nèt pa m nan ou pran minis? Se nan nèt pa m nan ou pran minis? Men sèl gason ki egziste. Mon pou mon so pa ka jwenn yon. Ok, mèsi, nou p ap travay ansanm. Men pa gen pwoblèm, minis. Mèsi bokou. Karine, fè rapid, vin ouvri pou mwen. Vin, m ba l kèsis. Vini, non, vini non. Kèsis se yon prank li ye. Ou te di m kèsis te di mwen pa ka prank li. Ou wè kòman l fache? Se yon prank li ye. Non, pa gen kamera la, anplis m pa renmen. Se yon prank li ye. Depi lè nou kòmanse, depi lè nou kòmanse nan pwojè a, li te di m pa nan prank menm. Kèsis pran nan prank lan. Li te di m pa ka prank li. Gade se vre, non Menis, ou pa t dwe fè m sa. E menm si w ta fè m, e pa sou sa pou te fè, non, non. Wè m zanmi w se vre, men m pa vle. Ou pa ta fè, ou pa ta fè prank lan sou sa, m pa renmen prank non. Timoun nou wè kòman l fache ansanm avè m. Mwen konnen li pa yon moun pou sa. Men li te di m pa ka prank li. Mwen te vle prank li. Epi w ap gen kè w lage l sou chanèl. Vin viktim Menis pou nou fini avèk videyo a non. Vini, vini. Non, ki moun mwen menm. Timoun mwen prank Kèsis. Kòman m mechan? Ou wè kòman l ye? Li fache ansanm avè m. Kèsis vini la nan kamera, vini. Vini nan kamera, vin viktim Menis. Timoun mwen prank Kèsis. Vini, vini pou n fini. Di Team Menis, di Team Menis pou fini. Non, se pou sa m ka di hello guys. Non, fò di Team Menis. Team Menis fè m fache. Di Team Menis. Pa fòt mwen non. Menis fè m fache. Mwen vle di Team Menis.